E, m gen ti pwen kòk sa la jodi a la mesye. Gade yon kaka mesye. E m konnen ti pwen kòk sa pa nan tenten. E mò e lò sou tèren. Mezanmi. Ti kòk mwen mesye, ti kòk sa m bay patnè la jodi a la mesye, m tèlman razè la. Patnè ansanm avè ti tonton anba a la, pou m wè la, fè jodi a fè m bay kòk ti tonton an menm jodi a la. M pa ka pa gen kòk ti tonton an menm jodi a la. Jodi a m pa ka pa gen ti tonton menm, ayayay kòk mwen. Sa m ba w manje beni, towo frajil la. M bay kòk pè anba a la. M bay kòk pè anba a la pou m wè sa pè a ka fè pou mwen. M konnen pè a pwèt, pè a bon, pwèt, pè a boule. M bay kòk pè anba a la pou m wè sa l ka fè pou mwen. Mwen jodi a fè m pran kòk ti tonton an menm, touye pou m touye kòk ti tonton jodi a. Tonnè kraze mesye, gade mwen menm mesye ki konn ouvè zèl mwen nan lari a mesye. Men kounye a men nèg yo ranje po pou mwen m pa ka mache nan lari a mesye. Menm grangou la yon ti tak dlo m bezwen pou m bwè m pa ka bwè mesye. Menm yon vye bonbon siwo m pa ka jwenn nan lari a, yon vye zaboka mesye. Oh! Ale mwen sa. Oh ginen yo, kote nou ye? Ou konnen ou toujou ap di konsa ou plezi pou tope kòk mwen ansanm a kòk ou a. Jodi a m plezi pou m manje w jodi a la. Anben jodi a m vle wè sa tou paske kòk pa m nan mwen menm shit. Nenpòt jan sa ye la mwen m pa gen pwoblèm, m gen kòb pou m pare sou pa m nan mwen. Anben pa gen pwoblèm nan, ou gen kòb pou m jwe pou mwen. Anben se sa menm, anben randevou a ou gentan konnen randevou a e 5 è l ye. Anben pa gen pwoblèm. Anben pa gen pwoblèm. Pare sou kòb ou mwen m ap pare sou kòb mwen. Pa gen pwoblèm gason. Pa gen pwoblèm gason. Pa gen pwoblèm gason. Ok. Kòm randevou a se a 5 è bòs mwen, bon kounya la ou ka di m konbyen kòb n ap, w ap. Bon m ap paye 50 mil goud. 50 mil goud? Wi a 50 mil goud m ap tope avè w. E bon mwen menm m p ap gen 50 mil goud non m ap gen 20. 20 mil goud. 20 mil goud. Ah, ou pa gen kòb monchè. Ou pa gen kòb. Non, se sa m gen, men paske bon, ou konn. Non, oh. Ou gen kòb monchè. Non, de tout fason, de tout fason, bon, kanmenm. Pa gen pwoblèm. Oh, gason pa m, ou ka ta fèt la. Kòman sa ye menm frè pa m? Gen bèt wi, gen bèt wi. Ah bon, ou konnen lakay nou frè m, de tout fason. Ah, mwen m kwè nan sa mwen menm, m kwè nan sa. Ah, papa. M kwè nan sa. Ou pa kwè nan pa m nan? M ap jwe sou sa wi. M pa bezwen pale. M ap jwe sou sa. Bon, m pa konnen men se yon kote m ap jwe. M ap jwe sou sa. M pa bezwen pale gason. Se goul, se goul. Ok, pa gen pwoblèm gason. Bon, sa k gen se rasanble, bon, ou konnen konbyen negosye sa, ou konnen konbyen l ap. M ap jwe 50 mil sou sa. 50 mil sou sa? Yeah, Ok, 50 mil. 50, ok, ok. Kòm pari a te 50 mil, kòm li gen 50 mil, e ou konnen konbyen, rale 50 mil pa w la, epi sa k gen, epi pou nou ka fonksyone vit. Jodi a la monchè, yo lage nan mouda m pou yo touye m vre. E m konnen nou menm ginen yo. Nou la pou sa, nou la pou pwoteksyon m. Nou gen lontan n pa reyini moun nan lakou a wi. Lakou sa se yon lakou ki pa piti. Ou konnen, sa ti dèzay yo, sa n pote pou nou. Se konsa ki vin pou mal la nan lakou a. Depi l rive la pou fyèl li pete. Tout sa k vin pou bon ap pase, tout sa k vin pou mal yo ap pete fyèl yo. Woy! Granmoun nan la wi. Granmoun nan m konnen ou menm. Avè w granmoun nan. Tout bagay ok. Bon, e m repoze kò m la. Jodi a pou m fè ti lajan nan lakou a. Se m raje. Woy! A tout la nan mouda m. Lage kò w. Kraze m ti gason. Sa gen la ti jèn? Oh, pa bòs mwen sa gen men. Ah bon, ou konnen. Jan mwen a la, gèlè e sou pari nou ye la. Wi, sou pari nou ye la, 5 è di maten randevou a, bon, konnen konnen. 5 è di maten, 5 è di maten. 5 è aprè midi, 5 è, ah, ou gentan wè kote m te ye. E sa m konn sa, Non. M konn sa. E pa sa m konnen an? Li menm menm, wi, wi. An polisye li ye, sa bon, wi. Li menm menm, wi, bòs mwen. Sa m konn sa, wi. Ah, trè bon, mwen, E ki vle di, ou pral bate a misye? Wi, pita la, avèk sa k renmen l lan, bon, pari a e 50 mil, 50 mil dola li ye. Ah, enben, m ap, 50 mil pèso oubyen 50 mil dola? 50 mil pèso, men 50 mil pèso. Gason mwen, jwe sou pa m nan pito. Non, bon, m pa konnen, monchè. Bon, nèg la pa konnen, w ap mande. Non, e sa nèg la konnen pou l jwe? M ap voye 30 mil. 30 mil? Wi, 30 mil pèso. Enben, pa gen pwoblèm, pita a 5 è m ap pase kote w. Ou p ap jwe sou mwen, gason? Bon, m pa konnen, monchè. Bon, nèg la pa konnen w. Ou pa konn mò nan men w. Misye yon wa kòk li ye. M pa bezwen pale w pit gason. Enben, w a ban m bri pita. Non, pa gen pwoblèm, bòs mwen. W a ban m bri pita. Pita, m ap pase kote w. Se bon, jodi a la, m pral nan batay avè w la jodi a la. Jodi a la, m pral kot ti granmoun nan la, kot pè a lòt bò a la. M konnen pè a bon sou machin, pè a bon sou powèt. Pou pè a konn sa l ap fè pou mwen jodi a la, m pral lage yon 100 dola nan men pè a jodi a la pou l konn sa l ap fè pou mwen jodi a la. M pral kot pè a jodi a la. Jodi a la, m pral kot pè a la. Ou konnen pè a, ou konnen pè a se la l toujou ye. Se la. Pè a! Pè a! Pè a! Ay, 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 ay. Ay, mwen. Sa ki la, pè a? Sa ki la? Nou pa wè menm non, depi avè mò pa pase anba menm non. Monchè, m desann anba, wi, men ou konnen, fò m te pase nan devosyon avan, paske nèg yo pa vle wè m nan bouk anba, m pa travèse anba menm non. Bon, poukisa pè a? Olye pou konnen nou se nou menm ki pran w anba a pè a, ou gen pwoblèm pè a. Fò w ka di m kanpe ansanm avè w, ou konnen m konnen nèg yo pa vle wè w. Enben, frè m, ou konnen lè w kòmanse granmoun, ou pa ka met ap jèn gason, fòk ou pale ak ginen an. Se sèl ginen yo ka ede. A bon. Ok pè a. Monchè, ki bon van k mennen w isi a jodi a konsa? Anben pè a, jodi a la, m pa jwe ansanm avèk ti tonton. Ti tonton jodi a m pa jwe nan gagè, bon anba. A ti tonton. Wi gason mwen. Kounye a, Tout moun toujou ap fè lwanj di kòk ti tonton an bon anpil. Ha, di gen moun dèyè l wi, gen vra dèyè bannann li wi. Jodi a m pase kote w jodi a, m konnen ou pa kite zanmi w. Se mizik. Sa vle fè m pase nan, m pase pou wè kisa w ka fè ak kòk mwen jodi a, pou m ka gen pari a. Non monchè, nèg raje m raje w, nou gen ponyèt pou sa. Enben pè a, m pa gen pwoblèm, m konnen sa pè a. M konn sa. Gason m pral fè yon travay pou ou. Ok, pa gen pwoblèm pè a. Paske nou isi a la, nou pa limen limyè. Ok. E si n al limen limyè, ou konnen nou annafè. Nèg yo ka jwenn ak nou. Ok. Na, gason, wè. Pral di devosyon nou. Si latè a gen ti nèg. E gen lajan deyò, nèg yo gen lajan nan men yo. Bon, se pou lè sa m vin kote w la. Mwen lajan deyò, mwen lajan la. Lajan deyò a. Sa m vin kote w. N ap koupe, n ap koupe vèvè an de. Ok. Se gason. Bon, bò la, sipoze nèg yo soti pou bouchon nan lajan. Ok, ok. Men nou menm nou gen nèg konpè. Konn tout. Gason, kote kòk la, gason? Men kòk la, wi, gason. Kote kòk la, bò kòk la, gason, bò boutèy. Ok. Gason. Ok. Nèg yo tou, gason. Nèg yo tou, gason. Nèg yo tou. M konnen kay granmoun li. Ay, gason m pale w. Gason m. Gason m. Gen rezon nan lakou a, gason m. Ay, ay, ay. Gason m. Gen rezon nan lakou a, gason m. Gason m, nou gen rezon nan lakou a. Chavez, depi nèg met do atè pè a, fè nèg la ka met do m atè tou pè a. Gason m, tonnè kraze m. Pou yo jwenn bout nou, gason m, fò yo jwenn bout lanmè. Paske boutèy sa m sot plen l anba lanmè, gason m. Kote moun pa wè moun, gason m. Ay, ay, ay. Ok, gason m. Gason m. Ok. Gason m, men mwen m sòti pou l mache, gason m. M pral ba w rezon, gason m. Ok. Rezon sa m pral ba w la, gason m. Se yon rezon granmoun. Ok. Lè ou rive nan lakou a, kenbe kòk la, gason. Kenbe kòk la, gason. Ok. Kenbe kòk. Se nèg yo gen ponyèt, gason. Ok. Wè twa fèy sa m ba w la, gason. Pi gwo a pou lage nan tèt kafou a, lè ou rive. Youn pou pòch ou. Lè ou rive nan katye a kraze. Ok. Gason m depi yo lonje kòk la, se pou la pou kòk la tou kou. Pa gen pwoblèm. Tou fèmen, gason. Pa gen pwoblèm. Enben, ok, gason. Ok. Anben, pè a. Ou wè doudou la, gason, men anvan ou leve devosyon atè a, gason, fò ta peye lakou a, gason, fò mete yon bagay atè a, gason. Paske ou konnen lè pou leve yon bagay, ou pa ka leve l konsa. Men mwen adoke fò mete atè a pou leve. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, mete l atè, mete l atè, gason. Ok. Ase. Wè la, gason. An nou rann labou, depi yo lonje kòk la, depi pou lè lakou. Ok, pa gen pwoblèm, pè. Gason. Ale, w a vin ban m rezilta. Ok. E, pè a, kòk lòt moun nan ap kouri, pè a. Sa tonnè kraze m, gason, si w wè lè kòk la pa kouri, gason, m boule badi a. Depi an nou rann labou, pou lè kòk la kouri, gason. Anben, pa gen pwoblèm, pè. Enben, gason, al regle koze w. Pa gen pwoblèm, pè. Pa bliye sa m di w la, Ok, ok, gason mwen. Ok. Ok, pè a. Pita gade vibe ki pral gen nan bendo. Gason mwen, vin pale gason mwen. Oh, pè a, sa k genyen menm, pè a? Gason mwen. Sa k pase? A ba nou gason mwen. Kote w pral la, gason mwen? Bon, nan gagè m prale wi, sa k pase menm, pè a? Oh, gason mwen, on 50 goud te bezwen nan men w la. Depi maten m poko pran yo, gason mwen. Pè a, lajan m pè a pou m al bat nan gagè, pè a. Pè a, m pa gen lajan. Pè a, ou mande m 50 goud kounya, pral, m konnen m al fè tè sal wi, kounya pral fè m pèdi kòb mwen nan gagè a? Gason mwen, konsa gason mwen. Non, m pa pran pawòl nan men malfèktè sal. M pa bay malfèktè sal 50 goud. Non, malfèktè sal la. Pa gen pwoblèm, bòn chans. Bòn chans gason mwen, bòn chans. Gason mwen, bòn chans. Bòn chans. Chans gason mwen. Al nan gade. Al bat kòk. Ok. Gason pa kòk ou pral bat. Al bat kòk gason. Aprè si lakou a pa gen granmoun. Si pa gen granmoun nan lakou. Bat kòk gason. Bat kòk. Mwen menm sa. Mwen menm sa. Pa nan 50 goud. Ou fè malonèt. Ou jwe malfèktè. Mwen menm sa. A kraze. Pou mwen si pouvwa malfèktè pa pa egziste. Fè 50 000 pèso. 50 000 pèso. 50 000 pèso. Mwen m ale 30 000 sou paw la. 30 000. E ou menm? Kòman w t ale? M t ale 50 000. T ale 50 000, 50, mwen menm 50 000. Bon, kounya la, e nou konnen kisa n ap fè, si n ap lage, pou n konnen kòman pari ap ye, kòman pari ap ye. Bon, ti tonton nou konn lè nou te. Lage l ye pou mwen, pou wè moun. Enben, mesye, mesye, lage kòk la atè, lage kòk la atè, mesye. Lage kòk la atè. Ay! Men li gason.